everybody and welcome to Sisi Liye Cherie! Listen guys, wow, wow, wow. Listen, nou genyen yon trè trè bèl bèl show pou nou jodi an. Listen. So nou deja konnen nan ki festif ke nou ye. Ou deja konnen kisa ke n ap selebre, cheri. Nou pa bezwen fè anpil bri pou sa. Ou deja konnen se sezon Christmas, sezon kado, sezon Jezi, sezon ke n ap selebre, n ap selebre avèk fanmi nou, zanmi nou, tout kalite moun ki nan lavi nou, n ap selebre, n ap bwè, n ap manje, n ap fè on pakèt, on pakèt festivite nan tout peyi a, nan tout kote, m pa kè ki kote w ye. I don't care si ke ou nan Etazini, si ke ou Ayiti, si ke ou an Ewòp, I don't care, nenpòt kote w ye a, an Afrik, se yon sèl sezon ke li ye, e se sezon Christmas. Ok? So, nou pral gen yon bèl show, nou pral chante, nou pral danse, e nou pral pale de enpòtans Christmas chak ane, you know, se chak ane l vini. So nou pral pale de li, epi n ap enjoy nou nan show a jodi an. So chita, relax, epi prepare ou pou yon super, kòm toujou, show avèk Sisi Liye Cherie. Alright guys, so we will be right back with our show. Stay tuned. Hello, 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 everybody, and welcome to Eden Dream Services. I know, I know, I know, di Nancy, sa k pase Sisi Liye. Well, Sisi Liye, gen anpil moun ki pa konnen ke mwen se yon kontab tou, mwen gen vi pwofesyonèl mwen, ke mwen genyen, ke ki nan domèn de kontab, ki nan domèn de ranje kredi, ki nan domèn de ede moun pou yo fil food stamp, e menm ka ede ou nan afè de imigrasyon. So, si ke ou ta renmen sèvis mwen, ou ka toujou rele mwen nan 305 910 77 67, e ofis mwen lokalize nan 140 60 West Dixie Highway, e se Miami, Florida, 33161. Ok? So, se la ke si w vle ke vini pou ranje taks ou, pou fè taks ou, si w gen des années de tax ke w poko fè, ou ta renmen fè yo, oubyen ke ou ta renmen ranje kredi ou, jwenn enpe enfòmasyon nan afè de imigrasyon, vin ede w nan tout lòt domèn de biznis ke w bezwen. Si w vle kòmanse yon biznis tou, ou pa konn kòman pou kòmanse li, mwen ka ede ou nan tout dokiman ke w ap bezwen pou ou vin gen yon biznis legal. E si tou ta vle pa gen biznis nan taks lan, mwen ka ede ou fè sa tou. So, mwen ka ede ou nan tout domèn de finansyal ou. Ok, so petèt m ap wè ou nan sezon taks 2022 an, oubyen mwen ka wè ou nan tout lòt fason. So, ankò, nimewo an se 305 910 77 67. M ap tann ou, kay Sisi li ye, men se kay Eden Dream Services. Alright? Ok, my love. Thank you for watching. Have a blessed one. Bye. Hello, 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 everybody. Okay, welcome back. Welcome back. Okay. So, show nou an jodi an, ankò, nou pral pale de anpil diferan bagay, anpil diferan choz pandan show sa, paske Christmas se yon bagay ki trè, how should I say it? It's big, it's big. Li gwo anpil, epi gen anpil detay, you know, ki genyen nan desanm, kote ke n ap selebre tout kalite, you know, festivite, depann de relijyon ou selebre l jan w vle, ok? Tankou pou yon egzanp, pou moun ki pa levanjil, yo selebre Tonton Nowèl. Ou konprann mwen? So, se Tonton Nowèl ki yon gwo mesye wouj ki vini avèk kado pou tout moun. Si ke ou te fè bon timoun, si ke ou te fè bon granmoun, l ap ba w bèl jwèt, l ap ba w bèl bagay, l ap ba w bèl machin, bèl kay, depann de kijan ke ou te ye pandan ane an. Men ban nou fè yon ti pale de sa un petit peu. Paske gen anpil moun, menm lè ke yo selebre Christmas, epi yo pa nan levanjil, nan nivo levanjil lan, men yo selebre, you know, Papa Noel, Tonton Noel, nenpòt sa ke nou rele l la. Gen anpil paran kounye a la, m pa konn nan 2022 an, gen anpil paran ki pa, you know, kòman m ta di w la, ki pa bay pitit yo manti ankò. Ou sonje lè ke ou te Ayiti oubyen ou t ap grandi, menm isit, lontan lontan, paran te toujou konn di w, ah, se Papa Nowèl k ap pot kado pou ou, timoun nan al dòmi, you know, l ap tann Papa Nowèl, pou Papa Nowèl pote kado a, kado a nan klozèt la, kado yo anba kabann nan, pou nan demen lè yo leve jou Christmas lan, jou Nowèl lan, epi pou y ap wè tout kado, tout bèl kado ke Papa Nowèl pote pou yo. Men sa ke mwen vin aprann, nou vin gen yon ti chif, yon ti chanjman nan bagay sa. Paske pi souvan, mwen wè ke gen anpil moun kounye a la, yo pa bay pitit yo manti de Papa Nowèl ankò. Tankou mwen menm pèsonèlman, m pa bay pitit mwen manti de Papa Nowèl, pou m di yo klèman, Papa Nowèl pa egziste. I know, I know. That's so mean. Men depi lontan, m di pitit mwen yo sa, m toujou di timoun mwen yo sa, Papa Nowèl pa egziste. Tout sa w wè yo, menm lè ke se yon ti jwèt, yon gwo jwèt, yon expensive jwèt, yon cheap, you know, kado, nenpòt sa gift lan ye an, e mwen menm. Mwen menm, papa w, moun ki ba ou l lan, se yo menm ki achte l pou ou. Se pa yon gwo nèg ki abiye tou de wouj avèk bab blan ki vin pote l pou ou. Non, se manman w, papa w, k al travay, ki fè choz, ki al nan shop, k al pran sa ke w te vle an, ki mete l, ki vlope l nan bwat, ki mete l anba tree an pou ou. I know, I know. Gen moun ki di, you know, ou ta sipoze kite timoun nan grandi pou l. Non, pa mwen menm. M pa nan bagay sa. Depi yon timoun fè yo konnen ke se travay mwen, se kòb mwen ki fè l. So, lèske w ap fè dezòd, mwen pran jwèt sa nan men w, pa di se Papa Nowèl ki ba ou l, paske se mwen menm ki ba ou l. Ou konprann mwen? So, men gen anpil moun kounye a la mwen wè ki ap fè menm bagay lan, yo retire imagination nan, yo retire ilizyon, you know, ke se yon Papa Nowèl k ap pote yon kado ki soti, ki vole nan yon gwo machin ki gen bèt, ki gen deer devan yo, epi Rudolph the red-nosed reindeer. Non, nou elimine bagay sa yo, e mwen wè pi souvan gen anpil moun ki ap fè menm bagay la. Èske sa mean? Well, depann de fanmi w, depann de ou menm, you know, ki sa ke w vle montre pitit ou, ki kalite, you know, jès ou, that's between you and your kids, ok? So, sa w vle fè a, ou fè li, men pi souvan, e mwen menm tou, mwen ladan, nou elimine ilizyon Papa Nowèl la. Èske li fun? Wi, paske sa m di pitit mwen yo se listen. Papa Nowèl lan se yon bagay ke nou kreye pou timoun ka jwenn jwèt, pou nou ka kontan ke n ap jwenn jwèt lan. So yo konnen ke kòman egzistans li vini, poukisa li la. M poko antre fon nan espirityèlman. Ou konprann, de yo, paske yo timoun toujou, yo piti. Ti gason pi gran m yo, yo konnen, m gen ti gason 23 zan, m genyen ki pral gen 18 an an fevriye. So, yo deja konnen, yo deja konn tout bagay. Men sa ki pi piti yo, m sèlman fè yo konnen, listen, pa gen Papa Nowèl, tout sa w wè a, tout sa w jwenn nan, tout jwèt yo ki anba tree an, se manmi. Se manmi ki fè sakrifis sa a pou nou. Ok? Apresye l. So, se konsa ke ankò, gen anpil moun ki konsa. Men gen lòt nivo, gen lòt fason ke lòt moun selebre, espesyalman nan afè de relijye. Genyen Jewish holiday, gen Jewish ki selebre Christmas lan on ti jan pi diferan, Jewish lan petèt on ti jan pi close de jan kretyèn selebre, you know, Christmas, men an tou se menm bagay lan, se menm finalman. So nou pral pran yon ti poz, epi n ap tounen touswit avèk kijan ke lòt relijyon selebre Christmas. Alright guys, we'll be right back. Hello, hello, hello everybody and welcome to Cecilie Chérie. Yes, listen, Èske nou renmen show an? M konnen nou renmen l paske se Sisi li ye. Ekoute, si w ta renmen fè yon promotion oubyen yon advertisement nan show sa, ou mèt rele nimewo sa ki la andedan anba ekran an. Ekoute, pwomosyon oubyen si ke w ta renmen sponsor show sa tou, ou mèt rele anba la nimewo sa. Sisi li ye, n ap tann ou cheri. Bye. Welcome back, welcome back, everybody. Okay, so, ou sot tande Petit Papa Noël. Men kounye a la nou pral antre nan on jan pi fon. Ok, èske nou ka fè sa? M konnen nou ka fè sa. Se Sisi li ye, cheri. Ok? So nou antre pi fon. Lòt nivo ke nou selebre Christmas, nou selebre tout bagay sa yo, se selebrasyon de anivèsè Jezikri, pa vre? Se anpil nan nou ki kretyen, ki relijye, se selebre nou sa, se sa ke nou selebre, ok? So, kòman ke nou selebre Jezikri, fèt li, nesans li? De sa ke nou konnen, gen anpil nan nou ki antre pi fon nan sa, nou vin aprann de sa ke nou etidye, si nou li Bib nou, nou fè edikasyon un petit peu plus pase Bib lan, nou fè research nou, gen anpil nan nou ki believe ke, oubyen ki kwè ke se pa nan sezon sa vrèman ke Jezi te fèt. Pa vre? I know. M se youn ladan yo. Mwen pa panse, mwen pa kwè ke se an desanm ke Jezi te fèt, plis nan mwa septanm, petèt oktòb, nan sezon sa yo. Ok? Men antou, kijan ke, you know, pou moun ki pa antre deep konsa nan afè de Christmas lan, kijan ke yo selebre? Yo selebre li an desanm. Lè tout bagay sa yo ap fèt, lè tout selebrasyon yo ap fèt, nou chwazi on jou. Mwen kwè ke se sa ke nou fè, nou vin devlope on jou ke pou nou selebre nesans Jezi Kris. Paske imajine ou, nou pa vrèman konnen. Nou pa vrèman konnen. Gen anpil timeline, gen anpil diferans nan lè Jezi te fèt, lè l pa t fèt, ki lè l te mouri, ki lè l pa t mouri. Nou gen anpil, you know, how can I say it? You know, discussions. Nou pale de sa anpil, nou gen anpil confusion, ok? Anpil confusion de ki lè ke dat sa te ye, dat sa te ye. Nou sèlman, pou mwen menm, nou chwazi yon jou, nou chwazi yon lè ke pou nou selebre Christmas. E ok, nou chwazi 24 desanm pou moun ki Ayiti. Nou chwazi 25 desanm pou petèt anpil rès kote nan peyi an, nan le monde entier, 25 desanm. So, èske sa vle di ke, you know, poutèt nou chwazi yon jou ki diferan, nou chwazi dat sa, dat sa, dat sa, paske Jewish yo menm yo chwazi septanm, yo chwazi whatever. Èske dat lan enpòtan? Non, li pa enpòtan. Pou mwen menm, li pa enpòtan pou mwen. Se tankou ke nou gen yon fanmi nou, yon zanmi nou ki pa konn laj li, tankou yon granmè, yon great granmè ki pa t konn laj li, ki te fèt nan lè slavery, li pa konn ki dat l ap fèt, whatever. Epi nou di kon n ap selebre granmoun sa, nou chwazi yon jou, nou di ok, dat de nesans nou tèl lè. Paske si w mande yo ki lè yo fèt, y ap di w yo pa konnen. Ou konprann? Pa gen birth certificate, pa gen anyen ki pou vrèman di w men dat granmoun sa a te fèt. So pou mwen menm se konsa ke mwen wè l. Nou sèlman chwazi yon jou pou nou selebre nesans Jezi Kris. Ok, so Nancy, kisa ke pou nou fè, kisa ke religiously, you know, kijan ke pou nou selebre dat Jezi Kris? It's very simple, guys. It's very, very simple. Just show love. Show the love of giving. Ok? Se konsa ke mwen menm mwen selebre nesans Jezi Kris. Mwen m se yon moun ki deja renmen bay. Vire tounen m ap bay. Vire tounen m gon kado pou yon moun. So li deja nan san m pou mwen fè sa. Men lè desanm nan, si ke ou se yon moun ki pa t konn bay anpil oubyen konn bay yon ti kal, fè plis jès pou ou fè plis kado. Fè plis jès pou ou fè kè lòt moun kontan. Wi, gen de moun tou ki pa, you know, fè kè kontan. Ban m ba nou yon ti istwa, ban m fè nou ri. Mwen sonje lè ke m te ka gen 10 an, 10 an ou 11 an, yon bagay konsa. Epi nou te gen yon echanj de kado nan legliz ke mwen t ap mache an. Epi tout moun ap bay bèl jwèt, non moun nan ke mwen te genyen an, m ale, manman m ale, n al ti mache. Nou achte yon bèl poupe, byen wotè, pou moun nan. Epi nou kontan, ok, nou pral bay yon bèl kado. Epi kounye a la, moun ki te gen non m nan, moun nan ban m kado pa l. Lè ke mwen ouvè kado a, mwen m kontan, m gen 10 an, m ap tann jwèt! Se jwèt mwen vle! Lè ke mwen ouvè kado a, medam e mesye, mwen jwenn 5 pantalèt! 5 kilòt ap tann mwen byen vlope! Listen, si m te ka kriye, m t ap kriye. Si m te ka pran kilòt lan, m voye l nan figi moun yo, m t ap fè l. Manman m gade m pòdyab. Oh my God! Manman m gade m, manman m di pòdyab! Kè m kase dèske m wè ke mwen ale, m fè tout bèl jès, m chwazi yon bèl jwèt pou moun ke m ap bay kado an, epi an retou, se kilòt ke mwen jwenn an retou. So you can imagine the devastation, devastation ke mwen te eksperyanse a laj de 10 ans. So apre sa, m di m p ap janm fè echanj de kado ankò. Men menm lè ke m te vin fè li, men nan moman an, m di m p ap janm fè l ankò. Paske nan moman mwen te vle resevwa on bèl kado, espesyalman moun ki renmen bay, yo vle resevwa tou. So, nan sezon sa, just panse a bay. E moun ke w ap bay lan, panse de moun nan. Kisa ke moun nan ta renmen, kisa ke li renmen. Pa just ale ou ba l on de kalòt ou fini non pli. Mete kè w nan sa ke ou pwal achte pou li an, pou kè l gen plezi, pou l kontan, pou l apresye l tou. E menm lè li pa anpil, ban m eksplike nou yon bagay. Gen de moun ki renmen bèl kado, gwo kado, kado ekstwòdinè. E ou, si w kapab, ou fè l. Men gen moun tou, yon ti bagay trè senp ka fè kè li sitèlman kontan. Ok, ban m ba nou yon egzanp. Notre jour, mwen kouche sou kabann mwen an, sa ka gen yon 2 jou, 3 jou de cela. Epi mwen gen ti gason m nan ki gen 9 an, ki te sòti avèk papa li, yo t al nan shop. Epi li vini lakay lan, li di, "Manmi, manmi, manmi, mwen pote yon bagay pou ou, mwen pote yon bagay pou ou." M di, "Really?" Li di m, "Yeah." Li di, "Fèmen zye w." Epi mwen fèmen zye m sou kabann nan, epi li ban mwen ti kado sa, epi li mete l sou tèt mwen. Mwen pral montre w li. Listen. Li pote ti kado sa pou mwen. Li gen ti limyè. Li gen ti limyè. E ti kado sa sitèlman fè m kontan paske li konnen ke mwen pral fè yon fèt e li di, "Manmi, m ta renmen w met sa nan tèt ou lè ke w ap fete an." Timoun nan, li pa gen anpil lajan pou l achte gwo choz pou ou, bèl gwo kado, men sa ka koute l 1 dola 50, men antou se jès la. So, lèske yon moun fè yon jès avèk nou, apresye l, montre l ke se pa anyen ke li ye, ke li mal. Just pran kado an, mete l prè kè ou, epi konsa, lè moun nan gen plis, li ka fè plis avèk nou. Ok, so nou pral pran yon ti poz, nou pral tande yon lòt mizik, ok, de Norel, nou pral selebre, fon ti danse. Ok, epi m pral mete kado m nan sou tèt mwen. Ok? Alright guys, so nou pral pran yon ti poz epi n ap tounen tout suit. Hello, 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 everybody, and welcome to Eden Dream Services. I know, I know, I know, di Nancy, sa k pase, Sisi li ye. Well, Sisi li ye, gen anpil moun ki pa konnen ke mwen se yon kontab tou, mwen gen vi pwofesyonèl mwen, ke mwen genyen, ke ki nan domèn de kontab, ki nan domèn de ranje kredi, ki nan domèn de ede moun pou yo fil food stamp, e menm ka ede ou nan afè de imigrasyon. So, si ke ou ta renmen sèvis mwen, ou ka toujou rele mwen nan 305 910 77 67. E ofis mwen lokalize nan 140 60 West Dixie Highway. E se Miami, Florida, 33161. Ok, so se la ke si w vle ke vini pou ranje taks ou, pou fè taks ou, si w gen dè zane de taks ke w poko fè, ou ta renmen fè yo, oubyen ke ou ta renmen ranje kredi ou, jwenn enpe enfòmasyon nan afè de imigrasyon, vin ede w nan tout lòt domèn de biznis ke w bezwen. Si w vle kòmanse yon biznis tou, ou pa konn kòman pou kòmanse li, mwen ka ede ou nan tout dokiman ke w ap bezwen pou ou vin gen yon biznis legal. E si tou ta vle pa gen biznis nan taks lan, mwen ka ede ou fè sa tou. So, mwen ka ede ou nan tout domèn de finansyal ou. Ok, so petèt m ap wè ou nan sezon taks 2022 an, oubyen mwen ka wè ou nan tout lòt fason. So, ankò, nimewo an se 305 910 77 67. M ap tann ou. Kay Sisi li ye, men se kay Eden Dream Services. Alright? Okay, my love. Thank you for watching. Have a blessed one. Hello, hello, everybody. Okay, welcome back. Welcome back to Sisi li ye chérie. Okay, guys. So, ann nou fè yon ti closing. Kisa ke Christmas ye pou ou? Repons sa a, se ou menm sèlman ki konnen l. Se ou menm sèlman ki ka reponn li pou tèt pa w. Christmas pou un peu de moun li ka yon moman de tristès, depann de kisa ki te pase w pandan de Christmas pase. Li ka yon moman de la jwa, w ap souri, w ap jwe, ou gen kè kontan, ou nan pami fanmi w, pami zanmi w, w ap selebre. Li ka yon moman ki pa twò kontan, ki pa twò, you know, ki pa gen anpil tristès paske ou ka pa gen lajan nan moman, ou ka gen ti pwoblèm, ti difikilte finansyè ki fè ke ou pa ka fè, so sa ka fè w tris. Menm lè ke, you know, tout bagay ap fèt bò kote, ou santi ke ou pa nan plas ou paske ou pa genyen sa pou bay lan, ou pa ka bay kado, ou pa ka fè anyen. Men sa ke mwen t ap di nou, mwen ta di nou. Christmas se pa yon sezon de kontan, de kè kontan oubyen de kè ki nan tristès. Se yon moman de apresyasyon. Pou mwen, se sa ke Christmas ye pou mwen. Mwen vin aprann aprè dèzane, mwen gen 42 zan. Aprè 42 zan ke m ap viv sou tè a, gen yon bagay ke mwen konnen trè klè. Se dèske apresye chak moman tankou se yon dènye jou ke li ye pou ou. Viv ladan li tankou se yon dènye jou ke li ye pou ou. Paske imajine w, ou fè tout ane an, ou te ka gon ti tous, ou te ka gon ti malad, ou te ka al nan lopital, ou fè yon jou, de jou. Men depi ke ou ka la toujou, ou gen zye ou ka gade m, ou ka wè m, ou ka fè sa, ou ka jwe pye w, ou ka move kò w, ou gen souf. Di Bondye mèsi. Apresye kado sa. Sa se yon kado ki pi chè pase nenpòt kado on zanmi, on fanmi, manman w, papa w, sè w, mari w, kouzin ou, nenpòt moun nan ka ba ou. Se kado de vivre. Apresye l. Di Bondye mèsi dèske ou jwenn opòtinite chak jou dèske ou ka leve. Wi, ou ka pa gen kòb pou fè gwo fèt. Ou ka pa gen kòb pou achte gwo kado. Ou ka pa ka menm manje menm, depann de ki kote ou ye nan lemond antye. Men, ou gen souf lavi an. Depi w gen souf, ou gen espwa. So, apresye, apresye ti souf sa ke Bondye ba ou a. Fè grand choz avè l. Fè grand choz avè l. Pou mwen menm, nan fondasyon pa m nan, Seed Foundation, nou bay jwèt chak ane. M gen prèske 6 an depi m ap bay jwèt. Mwen bay jwèt isit, e dènye 2 ane yo, mwen bay jwèt ann Ayiti. So, se sa ki fè kè m plezi, se sa ki fè kè m kontan. Chèche yon bagay ki fè kè w kontan. E si ke ou ta vle bay yon nenpòt donasyon, ou ka fè sa tou nan foundation nan. Nimewo an se 305 801 53 95. Ok, si ke ou ta vle bay yon donation nan Zelle pou jwèt yo. Men, Si ke se pa sa ki sou kè w, ou ta renmen fè lèt autre chose, fè l. Sòti avèk manman w, sòti avèk papa w. Rele yon moun ke ou te gen yon ti ènmi avè l. Padone l, menm lè w pa nan pale avèk li. Men fè yon bagay ki montre ke menm ou menm ou rive nan yon nivo kote ou apresye moman ke w ap viv la. So se sa sèlman wi. Se sa ki kado a. Kado a se viv. Viv an espri e an verite. Ok? So, enjoy your Christmas. Have fun this Christmas. Give this Christmas. Pataje. Renmen moun. Fè tout sa ke ou konnen ke Bondye ap pran plezi ladan l. Epi w ap wè ke w ap gen yon phenomenal Christmas ane sa a, epi w ap antre nan 2023 avèk kè kontan. Ok, everybody? So, enjoy your Christmas. E nan tout fason, nan sòti nan mwen menm, tout biznis mwen yo, tax biznis mwen an, kredi repair biznis mwen an, e pwodui po ke mwen genyen, nan tout fondasyon ke mwen genyen, mwen vle di nou Merry Christmas. Merry Christmas, everybody. Enjoy your day and pa bliye, se pa gwo kado ki pou fè kè nou kontan, men se ti sa ki pi senp lan. Apresye l. Alright? Alright, guys. Bye, everybody. Have a wonderful Christmas. Mwah.